de nèg. M konnen m pral sòti la, m pral fè yon vire la. Kote w prale? M pral fè yon vire la ba, monchè. M ap tcheke yon patnè m, apre sa m ap retounen, m ap vini. Bon, nou mache nou de, monchè, ou di m ou pral sòti. Kote w prale menm? Ah, m pa pral lwen, monchè. Ou wè m di w m ap vire la, m pral. E lè w di m ou pral vire a, e mwen pou m tann ou la? Tann mwen la, monchè, tann mwen la. Non, monchè, kòm non, sa pa ka fèt, monchè, mwen pa ka mache kounye a pou di m ou pral sòti, mwen m tann ou la, e mwen sa m ye? E mwen sa m ye? E mwen se yon lanmou? Lè w di m tann ou la, mwen se yon lanmou? M ap jis vire lòt bò a la, m ap tcheke ti patnè m nan. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. M ap vini. Pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen pè non, mèt poze la menm. Non, nou pa nan danje non. M ap vini, m ap vini. Konbyen minit? 2 minit, monchè. Nan dat Nelson di m tann li la mesye, men ki pòt 3 zè konbyen. Kote misye dwe ale mesye? Men Nelson pa gen fanm nan ba, li pa ka di m se la kon fanm la ale. Li tèlman vye, ou pa ka kèk kote la, men la li sere pou la, pou la nan kèk kòlmad la ale pou li bwè kèk reflèk oubyen al nan kèk bagay pikapòj la, li manje pikapòj li. Antouka m pa renmen w, fòk m jwenn kote misye ye a, m ap vire nan ban paske m konn bazay kote li konn ale. On pa ti nèg. Ou pa ka manje anyen lakay la. Ou ta di w al achte yon ti pika pou Djo, y ap kanpe yo manje nan men w. M ap fout manje la. Lè m rive lakay la, m parèt. Vant mwen fin plen, pa gen vant. Manje la. Kounye a, m pa wè kouman y ap fè jwenn mwen la. Se chak jou m te fè konsa. M pa wè kote yo t ap jwenn. M ap fè egare sa menm non. What? Ok. E konsa pa ye menm. E bon sezi, e bon sezi. An nou fè la. Se konsa de nèg mache menm. Yo sa pa la m vini fò w vin la tou. M pa di w tann mwen lòt bò a menm. Sa vle di, pou ti manje a menm ou di m tann ou la. Sa vle di sèl pou ti manje a? E pa kesyon de ti manje men m pa t konn si m t ap manje. E apèn m rive laba la, gon patnè ki je m sa la, m tèlman gen grangou m pa ka rete la. Ah monchè, pa ban m pawòl sa monchè, ki patnè sa? Ki patnè sa? Ki pawòl sa menm? Ou tout kote m ye mesye, mesye, fò nou la tou mesye. What? Ay konsa de nèg zanmi menn. Kounye a m avè w chita laba la ou di m tann ou la menn. Epi ou Se poutan, e poutan se manje ou te vin manje. M pa konn sa w ap di m nan la. Yo, m gen kòb tou menn, sa pa pwoblèm pou te di m konsa nou vin yon kote menn, ou pral antre yon, ou pral antre nan yon pikapòdjo pou nou te enjoy nou ansanm menn, sa pa t pwoblèm menn. Ou bliye pikapòdjo la nou te manje lakay la, nou konnen tout jou m t ap manje, m t ap manje pikapòdjo lakay la. Ah ok. Lè w fin kanpe la w manje pou kò w la la, kisa l ap fè pou ou? Inèdtan, kisa l ap fè pou ou? Li p ap fè anyen pou ou menn. Kon sa gen bagay w ap di a, bon, vant mwen prese, vant mwen ap plen, ou di sa l ap fè pou mwen. Wi, l p ap fè pou ou. Kòman w santi w menn, ok? Kòman w santi w, jan mennaj ou a konnen mwen avè w nou alèz, epi pou l wè, pou l wè mwen avè w nou mache ansanm, pou l tande w manje sou mwen ou pa ban m menn. Kòman w ap santi w lè sa? Mennaj sa, l ap santi alèz. M ap fè mennaj li manje. Ok. A e konsa de nèg zanmi mesi. E kòman ko? Se pa zanmi nou ye la. Si nou pa t zanmi ou t ap vin la? Antouka frè e m pa gen pwoblèm avè w non. An palan de sa menn, m sot wè mennaj ou a an fòm wi menn, manzè nòmal menn, manzè gen fanm sou li wi papa. Kote w sot wè la? Dèyè a menn, lè w kite m la, m ap fè yon bann pale lè w kite nou dèyè a la wi. Sa pa enterese m, m pa pral wè l. Se vre? Mèsi. Mèsi anpil. Ban m ti kal monchè, an, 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 ban m pote bagay ansanm avè w, m grangou depi maten m avè w ansanm ou kite m chita laba la menn. Bon ti kal. Sa ka ti sa m ap bay la frè m w ap di bon ti kal tou. A vle di pa ban m ti kal la menm? A poutèt sa ou di m mennaj mwen an gwo nan fòm la tandis se maten an m wè l la. A li w ap manje pou kò w. Ok. No problem. A vle di men w ap manje manje w pa ban m nan. Bon m deja pa ba w w ap di lòt lòt manje pa w. Se pa non nèg mesye, e konsa w rèd menm. Se konsa m rèd menm. Oh, se pa y ap rele m mesye. Alo? Sa w di? What? Mennaj Lunerson nan mouri? Mennaj w la mouri nèg. Oh, no, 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 no.